Salut tout ti bèbè che nou yo, avèk nou Lens Valmy. Mwen fè videyo sa guys, se pou mwen kapab remèsye nou pou pasyans nou, pou m kapab di, pou tan nou pran ap tann mwen sou chanèl sa, ki se Lens Valmy. So, anndan videyo sa tou, mwen pral pataje avèk nou poukisa mwen pat prezan sou chanèl la, sa genyen pase yon mwa, e ki moman difisil tou ke mwen tap travèse, e akoz chanèl sa, ebyen guys, jan nou wè lan, yo te pirate. Petèt pou moun ki aktif sou chanèl la, moun ki toujou ap chèche chanèl la, nou te kapab wè nan peryòd, te gen kèk videyo sou li ki tap pale de telechaje aplikasyon, pakèt lòt bagay. So, se pa mwen ki te upload videyo sa yo, paske mwen pat gen aksè avèk chanèl la. Yo, imajine, avèk 200 000 abòne, pou chanèl ou arive pirate, sa vle di anpil, anpil bagay. So, depi 2018, mwen kòmanse ap travay sou chanèl la, epi wè 2023 la pou m ta pèdi l. Men gras a Dye, mwen rekipere l, e se sa k fè mwen kapab upload videyo sa sou li. Ok, e mwen te, nan moman sa, mwen se yon moun ki pa renmen kòmsi pataje, sitou sou entènèt lè m ap travèse yon moman difisil. Se sa k fè mwen te travay sou lòt chanèl ke m te genyen, ki te rele Victorie a, m te vin chanje non an an Lens Valmy Authentique. Epi chanèl sa ki gen 17 000 abòne sou li, li toujou la, men malgre sa pa t gen ase enèji, pa t gen ase fòs pou mwen te travay sou chanèl sa pandan tout mwa. So, petèt m ka lage yon 10 videyo, e se avan yè la m kapab di m rekòmanse travay sou l ankò, e sou chanèl sa ki se Lens Valmy Authentique la. Bon, gen anpil moun ki te panse se paske mwen just vle grandi lòt chanèl mwen, bagay sa yo. But m te kapab toujou grandi lòt chanèl la, epi m toujou lage sou chanèl sa, paske nou ban mwen 200 000 abòne, guys, m pa ta ka annik rete, m pa travay, epi m al grandi yon lòt chanèl. M panse sa, e nou ap konprann li. Ebyen, mwen ap toujou travay sou toulède chanèl yo, paske toulède la, wi, men fason ke mwen pral jere sa, ou pa pral jwenn kòmsi si m fè yon videyo sou sa, ou pral jwenn li sou lòt la tou, non, se pa sa. So, m pral eseye travay yon fason kote si gen yon enfòmasyon sou yon ti videyo 3 minit, 4 minit m ap fè, m just fè l, mete l sou Lens Valmy Authentique lan. Si se yon bagay k ap long tou, mwen mete l sou chanèl sa ki se Lens Valmy a. Sa vle di, ou menm si sa fè w plezi, ou kapab al abòne avèk chanèl Lens Valmy Authentique lan, paske m ap travay sou li tou nan moman. Ok? So, mwen byen di, si sa fè w plezi, si w deja abòne avè m la, ou mete m 200 000, si sa li menm li fè w plezi, si w renmen videyo m yo, renmen analiz mwen yo, ou kapab toujou al abòne avèk chanèl Lens Valmy Authentique lan, sa li menm l ap fè m plezi anpil, anpil. Ok, kòman chanèl la li menm li te arive pirate? Kisa k koz? Èske se paske m pa fè atansyon, paske m pa konn prensip, tou sa? So, mwen se youn nan moun ki fè anpil atansyon, fason mwen mete, m kapab di m sekirize email mwen, tou sa, wi, mwen fè anpil atansyon. Men, fòk sa li menm li te rive, e m panse tou, sa m pral pataje avèk nou la, kit ou se yon moun ki gen YouTube oubyen ou pa gen YouTube, l ap bon pou ou. Se kisa? So, pandan ke mwen te genyen yon, mwen gen yon koumetraj mwen ap ekri, epi tou pandan m ap ekri script yo, oubyen senaryo yo, epi mwen genyen yon lojisyèl nòmal mwen tape, but mwen ap telechaje yon aplikasyon k ap pèmèt, pandan bagay la sou laptop la, m ap gen aksè avè l sou telefòn mwen. So, m ka fè screen nan, m ka voye bay Yala gade l, m ka voye l bay Lilo. So, tou sa. Epi lòt zanmi m genyen, m ka annik voye yo bay fè yon screen byen rapid san m pa bezwen al export, e voye pa dokiman, voye sou telefòn, tou sa. So, pandan m al telechaje lojisyèl la, ebyen, mwen, malerezman, mwen telechaje yon aplikasyon oubyen yon anons, ok? Mwen telechaje yon anons nan plas sa mwen al telechaje a. So, anons sa li menm, akoz li vin antre nan telefòn mwen, li vin bay aksè, ok? Otomatik, malgre validasyon 2 etap ke mwen te fè, li vin bay aksè otomatik anndan telefòn mwen. So, nan mwens ke yon minit, guys, lè m antre, m gentan pèdi aksè. Yo chanje email la, so, yo modifye email la, alò, bagay tèt chaje. Antouka, E Bondye fè mwen rekipere chanèl lan, menm si tout bagay yo pa poko fin ok pa rapò avèk videyo vin upload yo ki te genyen copyright, sa t vin gen restriksyon tou sa, men gras a Dye chanèl la li menm li la, m panse otomatikman tout bagay ok, n ap jwenn mwen aktif aktif sou li, men m ap di nou mèsi paske nou te sipòte m, mèsi paske nou te kanpe, nou t ap tann, gen anpil moun k ap di Lens ba ou met videyo. E m ap remèsye Jenica Charles, e Peterson TV, Rebecca, se de moun ki t ap di Lens sa k pase m wè w pa lage. So Peterson t ap di m wè gen lòt videyo, kisa w fè? E Shensta Magazine tou ki te ban m ide, konsèy kòman pou m fè pou m kapab rekipere chanèl lan. Mwen te swiv tout enstriksyon yo. Mèsi, e kiyès ankò? Fabienne. So gon pakèt youtubè, youtubeuse ki yo menm yo te gentan sispèk chanèl la gen yon pwoblèm paske yo wè se pat menm fonksyonalite, menm fonksyonman. So ki te di Lens sa k pase di nou, epi yo te di yo espere ke mwen rekipere l. Mèsi, mwen rekipere chanèl la. E mèsi avèk ou menm ki te toujou rete la, toujou pasyan. Ebyen la, nou pral frape, paske sa se misyon nou, se pote tout sa ki gen, tout sa k ap di, tout sa k ap fèt pou ou. E m panse se pou sa w mete nou avèk 200 000 abòne sou YouTube la. Kontinye swiv nou sou Instagram, Facebook, tout kote pou n kapab rete konekte, pou n kapab grandi fanmi an plis. Mwen se Lenzo Almy, m panse randevou se pral pou talè konsa pou yon lòt videyo, videyo sa ki vrèman enpòtan ki deja la, men m ap lage l aprè videyo sa. M renmen nou anpil. Koupe!